Bonswa avèk tout zanmi entènot, zanmi fanatik Standard Haïti Magazine. E ou menm k ap gen chans tonbe sou videyo sa, pa bliye pataje, like, kòmante, e di nou kisa w panse de sijè sa ke nou pral gen pou nou devlope avè w jodi a. Nou pral gen pou nou vin pale w de yon jwè tankou Vinicius Junior avèk Rodrygo Goes, nou konn 2 jwè sa yo ki se 2 entènasyonal brezilyen. E pandan semèn sa a, gen yon mesye ki se Manolo Romero, e mesye sa a ki se ansyen scout Real Madrid, ki te fè yon ti pale avèk Cadena Ser, kote mesye a te fè yon ti pale de 2 jwè sa yo, 2 atakan sa yo, nou vle pale de Vinicius Junior epi Rodrygo Goes. Nan yon ti pale mesye a te di, nan yon bon jan Real, Rodrygo avèk Vinicius Junior ta dwe se ranplasan pou yo ta ye. Nan bon kreyòl, mesye a di, nan bon Real Madrid la, pou li menm, yon jwè tankou Rodrygo Goes avèk Vinicius Junior se 2 jwè ki ta dwe sou ban, se ranplasan yo ta dwe. Men, li di kounya, e sa ki endiskitab la, se sa ki pral fè diferans lan. Real Madrid, Real Madrid nou genyen kounya, avèk Real Madrid nou te genyen otretan, Vinicius Junior vini nan Real Madrid kote ki t ap genyen Cristiano Ronaldo, ki t ap genyen Benzema, kote ki t ap genyen Bale, li t ap enposib, li t ap enposib pou 2 jwè sa yo ta jwe nan efektif Real Madrid la. Se sa yon moun tankou Manolo Romero panse, e mwen menm tou, m pataje avi a. E nan yon klèb ki nan Real Madrid, m panse m t ap fè deba avèk yon moun hors micro, kote m te di l yon Real Madrid ki te gen Cristiano Ronaldo, Benzema epi Gareth Bale la, bon vèsyon Bale la, m panse Vinicius avèk tout Rodrygo, mesye sa yo se ranplasan, ranplasan yo t ap ye, ann pa bay tèt nou manti, nou menm k ap pale foutbòl, nou menm ki konprann foutbòl. E m panse pa rapò avèk stil de deklarasyon sa yon moun tankou Manolo fè, m panse li kapab se lwil li mete nan motè de mesye sa yo pou yo avanse pi devan avèk Real Madrid, men nou wè se ka envès la ki genyen e nan Rodrygo avèk yon moun tankou Vinicius Junior. Vini nou konnen ki te blese e ki retounen pandan semèn sa, e ki retounen pandan semèn sa ki te jwe kèk minit pou Real Madrid, men nou pa twò twò wè bon vèsyon Vinicius la, men nou konnen aprè blesi, mesye yo, randman an l ap pran tan pou l vini. Men mwen menm, e pwoblèm ke mwen genyen avèk 2 mesye sa yo. Rive nan Real Madrid nan moman kote te genyen Benzema, e nou pa kapab di pou Vinicius te fè plis ke sa. Men, an absans de Karim Benzema, e ou pa gon konkirans, ou pa gon moun k ap, ou pa, e youn nan mesye sa yo pa ka di ke yo gen presyon sou do. Non. Presyon an li ka presyon klèb la pa rapò a sa yo gen pou yo fè. Vinicius Junior blese e nou wè Real Madrid e sanse se Rodrygo ki ta dwe e pran klèb sa e pou l avanse pi devan avè l, avèk stati nou konnen mesye sa yo genyen brezilyen depi w rive yon kote, otretan nou te konn wè e tout bagay yo ap vini. Men e pou 2 mesye sa yo m panse se diferan. Se diferan kote nou wè mesye sa yo, wout nou wè y ap pran, m panse gen de tit an Ewòp pou mwen menm, yo gen dwa pa kapab ranpòte. 1, lè nou, si m pral pran yon egzanp, Cristiano Ronaldo, Messi, mesye sa yo se pa tit kolektif yo te konn pran ki te konn pèmèt yo ranpòte balon dò, ranpòte soulye dò, ranpòte mayo dò, ranpòte tan dot bagay toujou kòm tit endividyèl yo genyen nan karyè yo. M panse Vinicius Junior etanke jwè Real Madrid nan kolektif la, mesye sa ki gentan genyen plizyè twofe. Ni Rodrygo Goes tou. Men avèk twofe sa yo ke yo genyen an, egzamine w yon jwè ki chanpyon Lig dè Chanpyon. Li pami jwè ki seleksyone pou yo bay de tit endividyèl, de tit kolektif, de tit endividyèl, eskize m. E lè sa a, Benzema te la, nou pa ta ka twò bay mesye a tò. Men pa rapò avèk Benzema vin kite Real Madrid, nou wè nan tout tit endividyèl yo gen pou yo bay yo, ni Rodrygo Goes, ni Vinicius Junior, youn nan jwè sa yo pa nome nan tit sa yo. Sa ki vin kite yon dout nan tèt nou, sa ki vin bay yon enkyetid ki vrèman, vrèman ap pote yon toumant otou de moun ki te kwè mesye sa yo pral vin kòm de ranplasan, e pral vin kòm de ranplasan, men se pa sa nou wè. E pou Rodrygo Goes, mesye sa nou wè kèk jou ki pou mwen menm ki pa anfòm, ki pa anfòm pa rapò avèk jan nou te konnen mesye sa, e nou wè souvan, mwen menm se kòm ranplasan, lè l sòti sou ban, li toujou debloke sitiyasyon yo, men lè se titilè mesye a ye. E mwen m ap poze tèt mwen kesyon, èske Carlo Ancelotti pa mal itilize yon jwè tankou Rodrygo Goes, men menm si yo mal itilize w, se ou menm ki pou sòti tèt ou nan lo a. E nou souvan wè sa avèk de jwè ki toujou itilize estrateji, menm si bagay yo parèt difisil, men ki jere tèt yo. Pou Vinicius Junior, mesye sa a se li menm m panse ki gen estati lidè la, li retounen la avèk li menm ki konnen kòman l pral fè sa e mwen menm, 2 jwè sa yo, m panse yo gen sezon sa pou yo pwouve ke se yo menm ki k ap jere atak la pou Real Madrid e se yo menm k ap parèt avèk estati lidè e estati moun ki di wè anprent li sou Real Madrid.